Avè nou la maten an e nou salye ou, sa pral depan de kilè w ap gade videyo sa a. Nou pote ti videyo sa a pou ou yon fason pou n kapab moutre ou kòman pou kapab valide kanal YouTube ou. Se trè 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 enpòtan ou menm ki gon kanal YouTube, ou bezwen konnen kijan pou kapab valide kanal YouTube sa pou YouTube ka valide l pou ou e y ap voye yon kòd ba ou atravè telefòn pòtab ou, swa pa yon apèl oubyen pa yon SMS. Gen anpil moun ki konn sa deja, n ap mande moun ki konnen deja ki ta tonbe sou videyo sa pa inyore li e pa ezite ba l yon like oubyen tou pataje l ansanm avèk yon pwochen ou ki poko konnen paske l ap enpòtan, pa fè egoyis ansanm avè l. Mèsi. N ap moute sou YouTube. M ap klike sou logo sa m genyen an. Epi m ap desann anba ki make Vos données dans YouTube. Lè mwen fin desann, m ap klike la, yo ban mwen l konsa, m ap klike pou m ekri sa mwen bezwen an, sa mwen bezwen fè a. Ok, kòm mwen te genyen sa deja, li make valider, comment valider mon channel YouTube. M ap fè sa, m ap tou klike sou li paske m te genyen l deja, ou menm wa ekri li. Ok, lè mwen rive la, mwen klike la, mwen valider votre compte. Ok, kisa w ap fè? W ap verifye chanèl ou an, se nan ti kare sa ou wè yo ba ou a, ki gen yon ti flèch ladan l lan, ou verifye chanèl la. Ok, lè ou fini, w ale la, yo mande w sélectionner votre pays, sa vle di kote w ap viv la. Ou seleksyone, mwen m ap viv an Repiblik Dominikèn, mwen tou kite l la, paske m tou jwenn li sou li. Yo mande ou èske se pa yon apèl oubyen pa yon SMS pou yo voye kòd la ba ou. W ap klike, mwen menm m ap pran l pa yon SMS. Mwen klike la. Epi yo mande w pou ou mete nimewo telefòn ou. Yo ba w, wè li, yo ba w yon egzanp trè klè. Mwen menm m ap mete nimewo telefòn mwen ki se 8. Ok, lè w fini, w ap ranvwaye li epi kounye a la ou pral resevwa kòd de validasyon ou an. Mèsi, mèsi paske ou t ap gade videyo sa ansanm avè nou. Pa ezite kite yon like pou nou e si w poko abòne, si w apèn rive nan chanèl nou an, pa ezite abòne yon fason pou kapab ede nou pou n kapab pote plis videyo pou ou. Mèsi paske w t ap swiv nou. Tchaw, babay.